pa gen kontwòl blofè anlè pati an. Blofè sa, wè fin li pi blofè pa, m ap montre blofè, m wè pi blofè pase m. Ay, li pran mango, li kite 12 grenn, li apre sa, li manje 6 ladan ankò, menm jan avè m. Ban m chèche kote misye ye la. Kèt, mesye, jodi a m ba Blackson. Kounya sa e ti bwat telefòn m te pran avan yè a, nan fè kò dyaspora. Jodi a m ba Blackson. Sa k pase? Misye pa grangou maten an? Misye genlè pa grangou maten an. Maten an m leve la, m leve an chankan la. M pa sou anyen. Menm mwen jodi a m grangou. Ba misye menm la. E nou de blofè sèlman e nou ka jwe kout kout gen. M gate nèt semèn sa. Bon jan gate a. Se li gen moun andeyò manje wi mezanmi. Kounya m vin andeyò e bagay blofè m ap regle. Mwen menm Blackson, nou de blofè ki kwaze. Mache bon sou moun. Mwen m fè pou tèt. Wè! E! Maten an la pwogram ou pou la. E, sa k pase? Kounya m ap site non wi. Ou sonje ti machann m di m te dwe nan ri 9 la anlè? Misye pral kraze peyi a. Wi, ti machann anlè a. Sa vann pen bagay. Pen bagay, kafe. Sa te dwe 4000 dola. Fritay sèlman. Mwen di mwen, lè vin fè règleman avè m, kè m sote, m pa konn kisa m regle. M pa konn kilè mwen. E pa se papa. Maten an la fè, m konn jedi samdi fèt. M konn chak samdi yo peye nan bay mason. M gen de kaskèt lakay la papa. La n ap chèche vye tiwèl, nou chèche yon mato papa. Bwa jere yon kou frè. E wòlò e! E de chantè pale. Kòmsi nou pa travay oubyen kòman? M ap di nou pa kòman nou pral travay la. Kòmsi nou fè, nou ka travay, nou ka fè jounen. Kòmsi nou bòs mason? Nou bòs mason. Ay dèyè ba, ay dèyè yo. Nou pral fè yon kredi. Ay dèyè yo, ay dèyè yo. Nou pral fè yon kredi. Ay dèyè ba yo. A pa san papa. Sa k fè m di w sa? M pa t ap pase kot dam nan, ou konnen li kite yon kòb pou mwen deja. E mouche a m jwenn k ap vann papa. Pat nèg la m jwenn k ap vann. Maria. Maria. M ap vin, m pral dèyè ba yo. M pa vin. Chita la. Salut. Gade yon kou m pral fè. Y ap touye m la jodi a. Y ap bat mwen. A dat sa menm. Fòk mwen gentan fout tcho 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 an. Epi a m sèl fò mwen. M ale m fè. Ann mache vit, se madanm nan nou jwenn, nou pèdi kou a. Bay blofè sa papa, tonnè boule m ap fout kite pou ou sèlman. Anben, sa n ap manje? Kòman sa n ap manje a? M ap kreye blofè m pou kò m. Mwen ap fè kaka. Kote machann nan ye la? Machann nan. Pa dwe menm kote m te dwe kòb la, yo te kite kòb la pou mwen. Ok la. A zouti m ki tonbe. Ou pa bòs. Li bon, m te gen fòs m te mare li, m poko fin manje, m poko manje a. Fanmi, apa depi maten m pa janm vann, menm ti mango a m vin met la, li pa janm vann. M gentan gonfle deja. Mesye sa nou gen. Bòs la kòman w ye la? Nou anfòm wi. Men nou gentan ap manyen san n pa pale avè m. Ou anfòm? Achte n ap achte n ap achte. Sa vle di, madanm ou pa la bòs la? Non madanm mwen pa la, se mwen ki ret la. E vre? Kòman m ka ede nou? Ya, Nou te gentan pale avè l deja. Bon, sa vle di, depi lendi n ap travay nan zòn nan. Travay epi wala. E ou pa tou nan Ou travay dèyè a la. E la nou ye misye fòmann travay la misye se bòs. Nan misye fòmann. M pa soti misye soti lwen. Sa vle di. te gentan planifye a madanm ou depi lendi ou samdi, jodi samdi. Non, fò di tou e la nou manje. Wi, la nou manje, la nou pran tout bagay. Nou gentan ba li. Nou gentan ba li. Men, sa vle jodi samdi. Nou ta bezwen yon lòt bagay ankò? Wi, nou pran midi, sa vle di nou. Kot kleren, ban m pran kou ankò. Non, men nou pa gen kòb e sa. Wi, men li toujou ban nou, nou toujou pale avè l, li toujou ban nou. Sa vle di. Jodi a la, e konsa nou toujou fè la, lè nou dwe nou peye. Nou peye, nou pran. Jodi a ap gen pewòl e midi yo ban nou. E de chantè pale. Midi. Wi. Biznis sa pa vann kredi non? Non, pwopriyetè a ap ban kòb talè. L ap ba ou kòb? Pwopriyetè a ap ban kòb. Men pou konbyen kòb n ap achte? Bon, e sa pou 200 pyas. Se 200 goud. N ap pran pou, misye ka pran pou 400 goud pito. Men se, mwen gen, nou gen 12 tou wi. Kisa l ap pran? L ap pran anba oubyen 12? Ban m 12. Konbyen 12 ap pran? Nou chak ap pran 200 goud, 100 goud 12. L ap pran pou 400 goud. E n ap touche, l ap pran pou 400 goud. Ti kòb la pa ka tou pase nan manje sèlman non papa. A men, ou mèt ban nou pou, nou sa pou 200 goud la. Ban nou. Mete non bagay pou nou. Sa e pou 30, 37 dola. Nou chak pou 200 goud. Non, non, non. Wi, bon sa, ou saj anpil, wi, m ta renmen semèn nan pou ta vann gwo sak diri an gwo. Nou pa pran kredi nou sa yo. Non. M pa pretann kredi yo, nou pa pretann. Ebyen, ok. Pa gen pwoblèm. Men kilè n ap vin peye? Bon, talè, talè. Bon, sa e midi li ye la, 3 zè n ap kouche wi. Ebyen, ok, mesye. Èske pen yo bagay? M fè nou konfyans wi. Pen yo bagay? Pen yo bon. Pen yo bon? Wi, wè yo jan yo bon. I rive? I rive? Ale, pa gen pwoblèm non, n ap pale talè. Bon, sa va ale. E de chantè pale. Gade nou. La nou gen manje pou yon semèn. Men nèg sa yo ye la, si kèk moun yo sot bon, nèg sa yo sa yo regle nan zòn nan sèlman. Bonswa. Bonswa. Gen dous la? Pa gen dous non. Te gen ti dous la, mesye vin pran. Mesye sa. De mesye. Bon, konnen la m toujou manje ti dous. Gen de mesye ki vin la achte la menm la, yo pran tout dous yo. Ki mesye sa yo? De mesye, wa konte de mesye avèk kas la? Mesye a kas? Wi. Ou mouri. Sa k pase? Sa nèg sa yo di? Yo di m y ap travay nan yon travay pi wo la, yo vin achte pou 200 goud nan men m. Ki tra, nèg sa yo, sa yo fè nan zòn nan sèlman ou menm? Kisa yo fè m? W al vann nèg sa yo kredi? Nèg sa yo blofè yo ye, sa yo mache fè nan zòn nan bon sou moun wi. Fouye moun, pran tout sa moun genyen yo. Woy, sa mwen di madanm mwen? Premye fwa l kite m pou m vann pou e sa pou nèg yo fè m? Kòm e de vòlè yo ye, mwen menm m pati deyò ak de kouto sa, m bal pike kouto. E de chantè pale.